N ap priyorize twa sektè pou envestisman rapid, agwo-endistri ak agrikilti, tourism ak konstriksyon. Atravè yon konbinezon asistans teknik ak finansman lokal nan BNDAI, ki se yon bank devlopman endistriyèl ak agwo-endistriyèl, n ap fè pwomosyon danre k ap pwoteje anviwònman. Epi nou fè pwodiksyon pou nou kreye prè 3 milyon djòb nan sektè agrikilti yo. Ayiti ap vini yon peyi ki bay tout pitit li manje. Pwodiksyon alimantè pral fè pri manje bese. Nou pral ankouraje pwodiksyon òganik pou mache lokal ak mache ekspòtasyon. Nou sipòte pwodiksyon nasyonal.